Bonjou, bonswa, medam e mesye, m espere ke nou anfòm, n ap byen pase sou fòmasyon WordPress lan nan akademi an. So, ankò yon fwa, m panse li pa twòp si m di nou mèsi paske nou chwazi Djedo Academy, mèsi paske nou fè nou konfyans, e se sa objektif nou. Ban nou bon bèt, ban nou aksè avèk edikasyon de kalite, ok. Donk, se toujou nan menm kad sa ki fè nou kreye videyo sa yo pou nou, ok. So, keseswa si w gen aksè a videyo sa atravè de fòmasyon an, oubyen si w gen aksè avèk li atravè de platfòm rezo sosyo nou yo, donk deja nou felisite w, nou di w mèsi paske w chwazi nou. E vwala. Nan videyo sa, kisa ke nou pral fè? Nou pral pale sou yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan, e se yon sijè ke petèt ou menm ou pa janm prete atansyon a li menm. Sou kisa nou pral pale? Nou pral pale konsènan bar siperyè sa ke w ap gade anlè a, ok? Nòmalman, nou toujou pale sou bar lateral sa ki vètikal ke nou gen agoch lan. Jan w kapab remake sa, majorite eksplikasyon nou bay sou backend yo, jeneralman se ladan l nou toujou ale. N ap eksplike kesyon pou plugin, kesyon sesi, sela, se la nou toujou ale, pa vre? Men jodi a, nou pral konsantre nou sou pati sa ki anlè a, ok? Se vrèman enpòtan nou fè sa, poukisa? Nou pral eksplike w rezon an nan kèk segonn, ok? Premye sa ke nou pral fè, nou pral ale nan pati sa ki di visit site. Epi w pral kòmanse wè rezon ki fè li enpòtan pou konnen sa ke m pral di w la. Nòmalman, lè ke mwen di visit site, m pa sou backend lan ankò, ok? Si m di w kote bar vètikal sa ki te vè lagoch lan, w ap di m non, bar lan li pa la, paske kounye a la nou sou nan pati sa ki di front end lan, ok? E efektivman ou gen rezon. Donk, kisa ki pase? Poukisa li pa la? Ya, ok. Men, youn nan bagay ke ou dwe gade pou wè, se ke se vre, nou pa gen aksè avèk backend lan, lefèt ke nou sou front end, li disparèt dikou, ok. Men, yo toujou ba ou aksè ansanm avèk yon bar siperyè, ke se kòmsi ou te gen aksè ansanm avèk yon pati nan backend lan, byenke ou sou front end, ok? So, nòmalman se yon trè trè bon feature, se yon trè trè bon bagay ke WordPress li menm li fè. Poukisa k fè se yon trè trè bon bagay? Pa egzanp, san pati sa, san bar siperyè lan, ou prèske pa wè ki kote ou te ka ale nan pati customizer a pou edite logo, sesi sela, fè yon seri de bagay ki gen rapò avèk header a, avèk footer a. So, li prèske difisil pou ta edite tout widgets ki nan pati sa yo. Pa egzanp, widgets ki nan pye paj lan, tout bagay sa yo, li te ka vrèman difisil, chanje logo sa ki nan pye a, edite meni, chanje koulè yo, font, tout bagay sa yo, li te ka plizoumwen difisil, e menm vini nan pati sa ki se chanje kesyon bouton rezo sosyo yo, bagay pafwa konn menm gon paj la ki make copyright oubyen terms and conditions, bla bla bla. So, tout bagay sa yo, se atravè de pati sa ki di customize lan, se atravè de bouton sa ke w fè l. So, tout sa montre enpòtans e bar siperyè sa ki lye nou ansanm avèk backend lan, ok? Dayè, se atravè de li menm, jan w ka remake sa, nou klike, premye opsyon ke nou gen ladan l lan, se li ki pèmèt nou retounen sou backend nou an, se pa sa? Donk, efektivman, li enpòtan anpil, ok? M panse pa gen plis eksplikasyon pou montre jan l enpòtan, ou wè la ou gen aksè pou fè update, menm update, menm plugin yo ka update apati de la, ok? Ou ka wè mesaj, ou ka efase cache, ou ka wè analytics, SEO, bagay ki gen rapò avèk SEO. Tout bagay sa yo ka fè la, e youn nan bagay ki pi enpòtan toujou, ou ka gen aksè avèk Elementor, sa ki pral pèmèt ou edite core site ou a. So, efektivman, bar siperyè lan, li enpòtan anpil. Kounye a la ou pral di m, ok, pa di m fè videyo sa pou m vin pale w de enpòtans bar siperyè lan. Ok, sa fè pati de youn nan rezon ki fè m te kreye videyo sa. Men, rezon prensipal la, se ke bar sa menm jan li parèt pou ou antanke administratè lan, imedyatman ke yon moun li kreye yon kont sou sit ou a. li gen aksè ansanm avèk bar sa tou. Vye bar sa, jan w ap gade l la, li parèt pou li tou, ok? So, li pral wè l parèt anlè. Petèt, li p ap wè Edit with Elementor, li p ap wè Customize, li p ap wè bouton sa pou l al nan backend, ok? Paske, depandamman de ki wòl li genyen, li ka pa gen aksè avèk opsyon sa yo. Men, vye bar lan, li toujou parèt. E petèt, yon sèl sa l ka fè nan vye bar sa, se edite kont li an, ok? Paske moun nan, lè ke li kreye yon kont, li gen dwa sa. Menm si se yon subscriber, li gen dwa pou li edite kont li an, fè yon seri de chanjman, ok? Donk ya, li vrèman pa enteresan lè ke yon moun li vini e li antre sou kont li epi pou l wè vye bar sa tou nwa li parèt anlè a, ok? Donk, poukisa k fè m di w ke petèt ou te ka pa t rann ou kont de sa, ou ka di, ah non, e paske m se administratè ki fè ke li parèt anlè. Ebyen non, li parèt tou pou lòt moun yo lè yo kreye yon kont, ok? E si w vle wè sa m ap di w la, kreye yon kont, ok? Epi, kreye l antanke yon subscriber. Antre sou kont lan epi w ap wè l parèt, ok? So, li vrèman annuiyan, li lèd, imajine w sit ou a li byen bèl, pa egzanp, ann di n ta ale sou yon sit konsa, ok? Paske pa m nan pa fin tèlman, sit mwen itilize m fè pratik yo, li pa fin tèlman bèl pase sa. Ok, si n al sou sit la, w ap wè tout bagay byen bèl, epi poum, yon etidyan li ale, li mete kont li, ok, li antre nan sou paj li antanke etidyan, epi premye sa li tonbe, li tonbe sou vye ba nwa sa anlè nèt la, ki gate tout bagay, tout design ki te gen la, tout bagay sanse vin gate akoz de vye bagay sa ki parèt anlè a, ok? So, li vrèman pa bon, li vrèman pa bèl, so nan kontèks sa, nou oblije retire l. Kounya la, ou pral dakò avè m, se yon pwoblèm, e ou kòmanse gen pwoblèm sa, gen kesyon sa nan tèt ou, kijan m ka solisyone bagay sa an tout urgence. So, pou nou fè l, se pa vrèman difisil, à vrai dire. Ok, n ap just tounen sou backend nou an. E lè nou rive nan backend lan, nou prale nan pati sa ki di users, ok. Lè nou rive nan users, n ap just ale kote ki arebò non itilizatè nou pa vle wè bagay sa. Pa egzanp, e ann di konsa ke Jedo 509, nou pa vle lè misye ale li wè bagay sa. Donk, kisa ke nou pral fè? Nou ap klike sou pati sa ki di edit, ki bò non l lan. Epi nou prale dirèkteman, n ap desann vè pati sa e ki gen rapò avèk sa nou vle retire a, ok? Nòmalman m kwè li tou pre a la, nan pati sa, ok? Pa egzanp, aktyèlman la, w ap wè, lè w ale nan toolbar, ki se sa, se de sa n ap pale lè n di toolbar lan, w ap wè e li kwoche. Sa vle di, pou mwen menm, antanke itilizatè, antanke 509, Jedo 509, a chak fwa ke m vini, m ap wè l, ok? So, si m pa vle wè l, oubyen si m pa vle yon lòt itilizatè wè l, paske nan ka sa, se sèlman mwen menm ki sou sit sa, ok? Menm wobo yo ki konn ap anmède sante m, fwa sa, yo pa menm kreye kont sou sit sa, ok? So, m pa gen okenn lòt kont itilizatè m te ka bloke pou m montre nou. So, nan ka sa, ou just dekwoche l, moun nan li p ap wè l ankò, ok? So, lè li monte, li p ap wè ba, vye ba lèd sa ankò l parèt. Men kounya la, pwoblèm ki gen avèk opsyon sa, se ke imajine w, ou gen yon sit ki gen 20 000 moun k ap vizite l, k ap kreye kont. So, ou pa ka just vini pou w ap fè l grenn pa grenn, yon fason ki manyèl. M rekwoche l ankò paske mwen menm antanke administratè, e mwen dwe wè l, ok, mwen vle wè l pou m ka fè bagay yo pi rapid. So, yeah. Men, ann di konsa ke ou gen tout moun sa yo, non, ou p ap ka fè l grenn pa grenn, ok? So, ou oblije fè yon lòt fason. Nan yon videyo ki pi avanse nan fòmasyon an, nou ap kreye, nou ap fè sa pou ou atravè de lòt fason, ok? Nan yon sèl aksyon ke nou pral fè, w ap wè ke imedyatman ke yon moun li vini, WordPress li anchaje l otomatikman pou li dekwoche bar sa pou li, ok? Amwen ke moun sa li se yon administratè. L ap toujou parèt pou administratè yo, paske antanke administratè ou bezwen wè opsyon sa yo pou fè yon seri de chanjman byen rapid, men li pa oblije parèt pou itilizatè nou yo. So nan ka sa, n ap just dezaktive l pou tout itilizatè yo, depi moun nan li nik fè sa, li antre sou sit nou an, li pa gen aksè avèk bar sa ankò. Konsa, e moun nan pa bezwen wè si w t ap itilize WordPress, ok? Moun nan pa bezwen wè, epi youn nan bagay ke m gen pou m wè ansanm avèk nou tou nan videyo ki plizoumwen avanse tou nan menm fòmasyon sa, se kòman pou nou fè lè moun nan li ekri WP dash admin pou l pa just rive sou paj nou an, ok? Li pa bezwen wè si se WordPress nou ap itilize, ok? E menm moun k ap hake sit nou yo tou, pafwa se sa yo fè. So, kòman nou fè? Kòman pou nou fè pou nou fè ke lè moun nan li ap chèche paj kote pou l antre sou nan backend sit nou an pou l pa jwenn li, ok? So, nou gen pou nou fè sa, ok? E vwala, se sa mwen te pote pou nou nan videyo sa, e se vrèman enpòtan ke nou dezaktive l, ok? Gade pwochen videyo ki fè swit a videyo sa yon fason pou ka konnen kòman pou pa pèdi tan fè l de fason manyèl, pou just fè l yon fason otomatik pou tout moun ki pa administratè yo, epi vwala, ok. E se Dieudonné Vernet ki te pote videyo sa pou ou, e ankò yon fwa mèsi paske ou chwazi nou, ok. Sa fè nou plezi. Si w poko pran tout fòmasyon sa, nou vrèman konseye w fè sa, paske gen anpil bèt k ap tonbe, gen anpil bon enfòmasyon, gen anpil bagay, ok. Vwala, e se te yon plezi. A la prochèn. Bye.